E sa se tout bagay yo dapon. Ki kote w chita la? Vini pou m moutre w bagay la yo non. Kòman? Manman mwen. M konnen w wi, lè fini w a di konsa w e gaspiye m te gaspiye kòb la. Ti kòb parenn ou voye pou ou a. Men bagay la. Ti kòb parenn ou voye pou ou a. Li te di men se swa ke ou fè yon ti biznis avè l oubyen ou achte yon ti jenn bèf ou met la. Ah, biznis la pi bon. Èske sa a e pa son kò la? Non, se pou ou biznis la ye. Mwen menm, se nan afè garaj mwen espesyalize mwen menm. Si gon yon bagay ke m pa ka fè pou kont mwen, m a rele w. Ou te mèt pale. Ou vin ede m. Men ni, sa yo, tout sa yo, se bagay ou pral vann la. M gen pou m moutre w pri yo, e non yo, kijan yo rele. Ay almanak. Kounya w ap, hein? A pa almanak. Non, pa almanak, sa e gaskèt sa ye. Ah, ti nonm pa anmède mwen, m gen pou m moutre w non tout bagay yo nèt. Pri yo, pou m moutre yon kaye ba ou. Lè yo di kaskèt la, pa sa yo konn di. Ah, yon kaskèt chinwa wi, e bay sa? Gaskèt mwen di w! Kòman? Vin fè m fè move san la! Ou ta di m sa. Mwen, m ta di w, m ta di w, e pwodui alimantè m ap vann wi. Men bagay la. Pou te ka sifle yo pi byen. Pou te ka sifle yo, on fwa m nan garaj la la, moun ap vin achte bagay, e l ap pi bon pou ou. Sa la. Si yon moun bezwen yon pyès, l ap pran nèg tcheke dapon. Tcheke dapon pou yo ba ou. Men si sa m gen gou, m ap mouri sou li, m ap mouri sou li. An gad yon ti pat. Yon ti pat. Sa, ay pou, ay di pou mèt biznis lan bwose. Sa. Ay, sa. Pa di katye, pa di katye. Sa w di li ye? Pou bwose. Ay, pou bwose, m pa kwè, m pa kwè yo konn bwose bagay moto. Bon bagay moto yo bwose. An, ale di la, m te ka pa la. M te ka. Ay pou bwose chèn nan. M te ka pa la la, ou pran sa, ou t al bwose la. Non, men mwen sanble avèk ti pat ou t achte mwen. Sa, sa pa non. Sa son silikòn sa ye wi. Pou kisa li? Lè w wè, ou ta gen bagay lwil k ap koule, hein? An, lè chèn nan sa la lwil pou grese l. Nan ki rezon? Sèlman, ok, w ap vin fè moun pa bagay la. Enben, biznis mwen pou mwen, bon m bay. Non, m pa achte bonbon, m pa achte lòt bagay ditou. Se yon fason pou n ka jere kòb la. Wi, lè sa, paske si e bonbon. Non, m pa nan bonbon menm. Men ni pyès sa yo la. Tout pyès moto moun pral gen bezwen la, se tcheke dapon. Tcheke dapon. Gen ka vini dèyè toujou. E sa. E kòmansman. Hein? Ay, bonbon kon nan? Se pa bonbon. Ou gen pou al dekachte bagay yo, wi. Sa e chanm sa ye, wi. Oh, oh. Ape, ape, chanm. Se yon sèl chanm kay la. Yon sèl chanm nan afè. Sa w di la? Kòman? Pa pou met an. Chanm pou met nan kawotchou moto, wi. Ah! Mwen, bagay pou met anndan bagay sa. Pran ponp ou. Ah. Ou ba l van, wi. La ou wè biznis la la, e fò w jere l. Gadon ti bagay. Sa e kòmsi pou bay moun yo goute. An, ti kesyon, bay bi yo mete yo la mwen, silvouplè. Ou pe bay moun goute. Ah, ou pral nan pran lè moun vin achte la pou al bay goute. Gen bagay sa ladan? Fò m gen kliyan, fò m gen kliyan. Fò m gen pil kliyan. Men fò w gen pil kliyan, e pa menm jan avèk, kouman rele w ap vann pistach. Non, e pa pistach w ap vann non pou bay goute a. Kenèp w ap vann? Enben, Bagay sa pa gen bagay mwen la. Sou règleman tout bagay pral ye wi. Gen bagay mwen pa gwo kòmsi si mwen achte, si mwen achte yon sa, yon ti bwat manba konsa. Epi, kisa sa rele? Manba? Sa ye, yon ti gode. Ou vin achte l? Kounye a, ou gen pou moun vin achte la, ou pa konn bagay yo. M fò moutre w. Ah, se pou moun mande m gode m pa konnen. Sa w wè gode sa ye? Dabò, sa e gode ou wè sa ye? Hein? Ati ba chiklèt tou mwen. Kounye a, m gen pou m vire la, pou pran tout bagay la yo, pou mache dekachte yo, pou al gade si e pa bagay pou manje ladan. Ay, pou bay li, m gentan wè li. Kisa? Pou bay tèt moto a. Pedal pwen an, w ap vin di m konsa bagay pou tèt moto a. Men sa k pou tèt moto a, sa rele gidon, men gidon. Epi pou kenbe nan de plan men. Ah, gade, wè, bay gaz, klòch, tout bagay nèt an jeneral. E men, biznis la, se parenn ou ki mete biznis sa la. Ah, m te kwè, m te kwè m pa ta vin wè pou m ta goute. Men bagay la. M te kwè. Hein. Sa m. Debouche bagay la mwen an. Sa se lwil pou yo mete nan bouch wi. Oh, oh. Kounye a ou menm w ap vin, bon, ou pa gen bagay pou manje la, pa bezwen ap plede deboure. Se non yo m gen pou m moutre w pou jere biznis parenn ou ba ou a. Biznis sa m p ap ka. Bay parenn ou pa ka voye kòb ba ou toutan. Kounye a yon lè, fòk ou ka degaje w, l ap moutre w peche pwason. Sa vle di lè l al peche, l pa bezwen pote grenn ba ou ankò. Sa vle di a, nou pral manje pwason la nèt, agogo. Se yon fason de pale wi. Sa vle di parenn ou kounya, li p ap nan voye ti 50 dola meriken ba ou ankò. Kounya la, se ou menm ki pral debouye w pou fè biznis, pou fè kòb pou tèt ou. Sa di l fè yon sèl depanse pou ou. Kòmsi li mèt gen 50 goud ameriken, pa pou mwen l ap voye l ankò, 50 goud ameriken. Kote w jwenn bagay sa, 50 goud ameriken? Kote w wè bagay sa ekri? Kote w wè sa fèt? Ah, ou di m voye pou mwen? Ah, ti gason sa ap fè move nèt. Mwen gen pou moutre w tout bagay yo. Deplase bò kote m nan. Oh!